Mwen poko janm ka fin konprann sa Landa fè m nan non. M ap pale ansanm a Landa, Landa e monte l ap monte sou mwen. M pa ka konprann li nan kay isi a. Etou, m te di m pral rele manmi. M p ap rele l non. Paske a chak fwa l fè m yon bagay, e manmi m toujou ap rele l, li ka panse e pè m pè l. M p ap rele manmi. M pa nan rele manmi m pot plent pou Landa ankò. Paske e mwen menm ki mèt isi a. E pa Landa. Landa pa ka ap monte l sou mwen jan l vle. M konn sa m ap fè. Kòm m ap nan kay la, l ap nan kay la. E kòmsi m pa wè l. M ap fè kòmsi m pa wè l nan kay la. Just m ap pale a Ti Renèt, paske nou twa k nan kay la, m ap pale ansanm avè l. Paske si chak fwa l fè m yon bagay, m al rele manmi m, m pot plent, li ka panse e pè m pè l. M pa nan rele manmi m pot plent pou moun ankò. Mwen a Landa, si li pa ka ret nan kay lan, l ap sòti. E tou, avan yè, li di mwen ka met de ti grenn rad mwen yo deyò. Landa pa konn si e mwen k mèt isi a. M wè l ap bat kò l. Li dwe panse e li k mèt isi a. Ebyen, e li k pitit manmi m nan. E pa mwen menm ankò. Mwen e jwe l ap jwe la. Ti Rinèt! Kote l ye la? Ti Rinèt! Wolo Lèti. Vin pale w. Ah bon, ok. Men mwen. Sa w te la? Ah. Konbyen de w Tati, m te tande yon mizik ki t ap pase la. M t ap rale yon ti nway. M t ap rale yon ti nway la. M tande mizik la di lavi a pike tankou yon piman. Kounye a m t ap gade m wè èske e vre. Ou t ap gad si w ka pike tou. Ah ah. M konn tande yo di li pa yon so. Kounye a ou pa ka ret nan kay isi a, e bò lari an pou w ale, pou w al tande mizik, pa vre? M pa t nan lari a non, e nan raje a m te ye, m t ap veye matant la wi, pou m wè sa l ap regle wi. Kounye a m tande mizik la ap pase, m tou ap danse tou. Nou genlè panse nou ka fè m fou nan kay isi a. Nou pa ka fè m fou non mwen menm. Li t tande mizik li ta prale ti nway. Ou t ap fimen oubyen? Bon, matant ok. Kòm ou pa byen konprann, m t ap rale yon ti konpa kreyòl lòt bò a. M p ap okipe nou non nan kay isi a. Pran yon chèz pou w chita pou m pale ansanm avè w. Ti Rinèt. Jackie. Yon chèz w al pran w fè tout tan sa? Bay mwen wi. Ou konnen w pa abitye anndan kay ou fristre. Chita la. M pa twò renmen papòt la non pase ou konnen si l ap sot la pou m ka konnen. Pase veye w ap veye. Wi, fò m veye l. M pa okipe w. Ou konn poukisa m rele w la? M rele w pou m di w m pral sòti. Kòman enhen an ti Rinèt? M di w m pral sòti ou di m enhen. Anben, non ou mande m èske m konnen kisa w pral di m la. M di w enhen. Ou konprann? Sa vle di a, m te bezwen konn sa w ap di a. Ou di ou pral sòti. Sa gen yon pi prese pase m nan. Pou tann mwen pou m di w sa m ap di w la? M pral sòti la. M pral chèche yon bagay nan lari an. Ou konn sa w ap fè pou mwen? M konnen ou rayi kay lan la, ou pa vle ret ladan l. Ret nan kay la, gon limena la yo bay pou Landa, kounye a m wè l pa chita nan kay isi a. Malè bonè w si w sòti pandan m sòti nan kay la. Ou tande sa m di w la? A a. Di m byen wi, kote w prale a, li gen manje ladan l? O, kòman kote m prale a si gen manje ladan l nan? Poukisa tout kesyon sa a? Anben, kote enterè pa m? Antouka, m ap ret la. Men jan w di a vre, Landa pa vle ret nan kay la la vre. Chak jou l pati, chak jou l pati, men mwen menm tou m ap met kontwòl sou li. Ou kwè w ap met kontwòl sou li? Wi, Epi, si w pati fò w pa ta pran anpil tan, pase li ka vin mande m pawòl wi. E ou konn sa w ap di l la? L ap vin mande w pawòl. Timoun nou ye. Depi ban m yon zoklo nan tèt mwen. Lè m vini, w ap di m sa, Ti Renè, kan ou l ba w zoklo nan tèt ou a? A bon, oke, dakò. Se pa manti wi. Men tou, ou konnen yon bagay? Nou la n ap pede site non Landa, Landa. Si l dèyè nou an la, l ap tande la, l ka vole sou nou la, l gagannen nou. Vole sou kiyès, Ti Renè? Mwen, e lontan m te konn fè jouban. Lè fini talè, sa k Landa moun pa ka site non la? Landa e mèt isi a l ye oubyen? Li te kalonnen m a kout wòch wi. Sa se ou menm. Men e pa mwen menm, Landa pa mèt isi a. Kan Landa ap ba w zoklo, l ap kalonnen w a kout wòch la. Landa k gen yon isi a? Ok. Dakò. Men mwen, e kounye a lè w pati mwen menm. La fini wi. Sa l di m la? La fini wi. Sa w ye? Eben, kòm ou di w ap pati, ou p ap twò rete, enben, ale pou ka vini. W a sonje sa m di w, Ti Renè, m di w piga w sòti kite kay la. Ou konnen Landa p ap chita yon kote. Vire tounen l nan lari. M di w pa sòti wi. Non, m p ap sòti. Ebyen, m ta swete sa. Deplase non. E pa kounye a m prale a non. Talè m ap sòti. M rele w, m di w sa toujou. Ebyen, oke, m p ap pati. Mwen m tou chita la tou. M ta swete w ret la wi. Lè m ap gen sou. Mwen matant mwen mete m nan yon gwo zen la wi. E zen sa e bagay ki ka koz lanmò menm wi. M pa konprann matant mwen menm non. Epi tou, depi lè m wè l vin la, m wè matant Landa chanje nan yon lòt fason. Menm chodyè pou l moute anba règ. Mwen menm, menm, menm grangou menm ap touye m. M prèske, m santi m ta di l al lakay li. Bon sa, oblije. Mwen m pa ka di anyen non. Kòm e de kouzin yo ye, mwen menm e valè m ye, e pa mèt m ye fò. M ap pran kouraj. Se kòmsi m tande Maya ap pale ansanm avèk Ti Rinèt. Men m pa byen tande sa yo t ap di an non. Antouka, ban m rele Ti Rinèt pou m ka konnen. Ti Rinèt! Ti Rinèt! Tètil? Vini m pale w. Bon, sa pou m fè? Men mwen wi. Kòmsi Ti Rinèt, koulè bagay sa k te nan pye w epi m te tande w sou galri an? Oh, koulè bagay m moute sou galeri, sa pa bagay, sa e Air Force One ki nan pye m. Ti Rinèt. Antouka, ann pale sa n gen bezwen. Ou pa grangou, Ti Rinèt? Ou genlè chanje. Kòmsi m wè matant mwen sa a genlè vin pi bon moun. Poukisa, Ti Rinèt? Ah, m wè w vin pi bon moun pase w ap mande m si m grangou. Wi, ou pa grangou? Wi, mwen m grangou. Ou pa wè? Ou konnen, vant mwen pa janm plen, pase ti kas manje matant mwen konn ban mwen an, li twò piti, li pa ka plen vant mwen. Men lè ou menm ki ban m manje, ou ban m yon gwo plat manje. Ou konn ban m yon 18 donbòy konsa. Bon, e kounya m pral jere w, Ti Rinèt. Kounya m pral ba w ti manje w nèt, lit lit. M kontan sa. Ok, an pasan, ban m poze w yon ti kesyon. Ok, M te tande Maya ap pale ansanm avè w. Li di w li sòti. Li pa di w ki kote l ale? Mwen menm, li pa di m anyen. Li pa di m anyen. Fini, li pa t ap pale avè m nan, pou kont li t ap pale, wi. Kòman pou kont li an, Ti Renèl? Fòseman, si l t ap pale avè m pou l te pale. Bon, te kwè m te wè nou de a k t ap pale. Kòman w fè konsa? Wi, sa ka rive m te la tou, men m pa t konn sa l t ap di non. Ou konn e bagay sa m pa renmen avè w la, Ti Renèl. M tande w ap pale ansanm avè l kounye a, m mande w, ou di e pa anyen l t ap di w. Ah bon, ok, ban m di w sa l t ap di m. Li t ap pale avè m, men de bagay manman l li t ap pale avè m. Kisa l di w li te rele l? Non, non. Men li t ap pale m de bagay manman l. An pasan, kot timoun yo ki te la? Pa timoun m t al dèyè yo? Yo genlè te mennen yo bay yon lòt matant yo wi. Yo pa di w ki rezon k fè yo pa kite yo nan kay la? Non, mwen m pa konnen. Jan w renmen tande lè moun ap pale, ki mirak ou pa konn sa? M renmen tande? Non, m pa di w sa pou anyen non, Ti Renèt. Kòmsi w toujou alantou lè moun ap pale ou konn tande. An m te resi pa t alantou lè sa wi. Ah, ok, ou mèt bay sa vag. M panse se yon lòt bagay Maya t ap pale ansanm avè l. Sa w te panse la ou menm? Non, mèt kite sa. Ah, ok. Antouka, ou mèt pran swen w wi, Ti Renèt. Matant ou pral pran swen w, tande? Oh, m pral gwo bibi. Wi. E m ap achte rad pou ou, m ap achte bèl tenis pou ou, bagay sa yo ou p ap mete yo sou ou ankò. Non, sa pa pi bèl? Ah, Ti Renèt, sa m pote yo, lè ou wè yo, w ap wè yo pi bèl ke sa yo. Bon, sèl bagay m p ap benyen non. Men, Ti Renèt, ban m poze w kesyon, ki pwoblèm ou gen a dlo? Lè w benyen, sa l fè w? Ou pa al fè m pi piti? Ebyen oke Ti Renèt, ann kite sa. Antouka Ti Renèt, m ap byen jere w, men fò w regle tout bagay pou mwen. Kisa la? Tankou, e pa gwo bagay non, tankou lè Maya ap pale a Tati m, kòmsi pou tande bagay sa yo. E pa grav non. Anben matant, jan w ap pale a. Ou anvi di m yon bagay? Si w gen yon bagay ou konnen, ou mèt di m li mwen m ap di w wi. Non, e pa anyen, m pa gen anyen m anvi di. Ban m retire sa yo pou ou. Ki bò t al pase w pran bagay sa yo bò tèt ou a? Genlè pandan m t ap danse. Ki bò w t ap danse danse sa? Oh, m t ap danse yon mizik wi. Èske Ti Renèt? Antouka, ban m di w yon bagay Ti Renèt. M pral sòti. M pral sòti, m ap kite w la, piga w pati non. E sitou m te tande Maya di, piga w sòti. M ap sòti e m ap pote bagay pou ou. Piga w deplase non Ti Renèt. Enhen. Sa vle di la, w ap sòti tou? Anben, genlè gen fèt? M pa konprann. Non, Ti Renèt, pa gen fèt non. Alò, Maya nan wout pa l, mwen menm nan wout pa l, mwen m pa konn kote l ale, mwen menm nan wout pa m. E pa lwen m prale tou non, m pa di w m ap pot bagay pou ou. Ah, bon, ok. Men, fòk ou pa pati. Si m vin la m pa jwenn ou, m p ap ba w sa m pot pou ou a non. Anben, m p ap pati non. Rete la devan pòt la. Ah, bon, ok, dakò. M ap ret la. Wi, sou galri an pou chita. Kò, ou di m piga m pati, men yon sèl bagay m ap di w. Si m wè zonbi m te wè lè m t al dèyè bwa a, mwen, si l vin la ankò, mwen m ap pati wi, pase m pè l wi. Ki zonbi sa Ti Rinèt? Pa bagay depi jou, dat bagay sa pase depi lè ou janm wè l ankò? Avan m te wè l. Ki kote Ti Rinèt? M te wè l. Ki bò? M te wè l. Antouka Ti Rinèt, m ap kite w la piga w sòti. Pa gen zonbi k ap vin la. M deja di w sa, depi l vini m tou al. Li p ap vini, ou mèt ret la, m ap pot bagay pou ou, tande. Avan sa tou matant. Pale a matant. Ou genlè byen avè zonbi a matant. Oh, sa w ap di konsa Ti Rinèt? Zonbi ou di? Ki rapò m gen ansanm avèk zonbi m pral byen ansanm avè l la? Antouka Ti Rinèt, ban m al degaje m pou m sòti. Ou pa zanmi l epi lè l te parèt kote w la l pa t manje w. Fanm pou egare. Mwen Ti Rinèt sa w ap gade a. Epi w pa byen jere m pou wè. Gade m. M ap tou di matant mwen sa. Paske ou konnen mwen menm sa w wè w ap gade la, m pa manyen anyen. Lè fini ankò, sa k pi mal la. Toulède ban m fè travay pou yo. Si toulède pa jere m byen, gade, sa k ap fèt la, e li k ap fèt. Kòm lòt la te gentan ban m yon ti bonbon, m fè yon ti bas tou piti. Men, m ap veye yo pou yo jere m byen. la, Maya pa la, e nonm yo rele Ti Rinèt la ret nan kay lan, li p ap pati. Jodi a m gen kont tan m pou m pale a Stéphane. Stéphane se yon ti bagay m deja pale a Stéphane. E m pral sòti, m pral fè kont tan m ap pale. Ti Rinèt, sonje m pale w, m pa la non. Talè, talè. Apa w abiye menm koulè a zonbi a, y ap fout manje w tou. Ti Rinèt, pale sa w gen bezwen. Ebyen dakò, mèt ale. Ou wè la, fò m dekouvri sa Landa fè. Jodi a, m pral swiv li pou m wè. Oh, m wè ti andwa sa bèl wi. Ban m eseye rele l la. Stéphane? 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 Salut Landa. Oh, epa w vini vre? Ou konnen depi w rele m fò m vini. Ok Stéphane, ou anfòm? M anfòm, e ou menm? Ou konnen, pa tèlman anfòm pou sa ki te rive an. Ou konnen m t ap pale ansanm avè w, ou sèlman vire m pa wè lè w ale. Ou pa di m anyen. Sa te vrèman epate m. E l te domine m tou. Ebyen, m sonje m te di sa deja, m pa ka rete kote ki gen bri. Depi m tande bri, ou p ap wè m ankò. Men pa bliye pa t gen bri. M te tande bri a. E lè n t ap pale a tou, te gen moun la. Ou ka pa t wè l, men te gen moun la. Men ou di te gen moun nan espas la. Mwen menm pou jiskaske m te sòti la, m pa t wè moun. Ou pa t ap wè l non. Antouka, ann kite sa. Ebyen oke, si l pa enpòtan, ann kite l. Epi tou, m wè depi lè nou kwaze a, nou pa janm fè yon bon tan ap pale, kòmsi gen bagay pou m ta konnen, ou menm tou gen bagay pou ta konnen, m wè nou pa janm pale de sa. E anplis tou, e kisa, kòman amitye nou ap devlope? Kòman? Eksplike m. Ok, vrèman vre, ou poze m yon bèl kesyon. M renmen kesyon ou poze m nan. Pa pou san rezon ki fè w te jwenn ti papye a. E mwen nan yon mond, m mèt di pou kont mwen, menm si m gen lòt moun m ap travay ansanm avèk yo, men m ka di m pou kont mwen. E m bezwen yon moun tou ki pou akonpanye m, pou n pase ti moman ansanm. E m remake w pou kont ou tou. Se poutèt sa m vle w nan vi m. Ou serye Stéphane? Wi m serye, m bezwen yon moun pou n pase ti moman ansanm, pou n pase tout tan yo ansanm, pou m ka retounen nan reyalite a, m santi m lwen. Men ou sot di yon gwo pawòl la wi, ou di konsa ou wè m poukò m. Men sa k di w m poukò m? M konn tout sa k ap pase. Antouka, depi w di m. Avan tou Landa, m ka poze yon kesyon? Oh, ou alèz Stéphane, poze nenpòt kesyon ou vle. Èske w aksepte m nan vi w? Oh! Stéphane, bon se bagay m t ap tann mwen w pa t janm ka di m sa, m te tèlman enkyè de sa, anfen. Pasan Landa, ou pè bèt? Non, pa vrèman. Gade yon bèt dèyè w la. Oh! Oh, mèsi Stéphane. Ou serye Stéphane? Trè serye. Èske w fè l a tout kè w? Bag sa m ba ou la, se yon bag de pwoteksyon. E depi w bezwen m tou, depi w manyen m, ou manyen m, w ap wè m parèt. Ou pa bezwen pèdi tan avè m ankò. Ebyen, antouka, mèsi anpil anpil Stéphane. Woy! Kote m gentan fè la? Oh oh. Kèt mesye. Bon e pa l fin ban m bag la epi li tou dispa. Stéphane! Ou pa di m e la m ap jwenn bagay la. Sa va Maya? Kot fèy sa ye Bondye? Bon Maya, sa w fout pèdi nan bouda m la? Ou serye Landa? Jis la m vini Maya ou oblije jwenn mwayen pou pati dèyè m. Heheh lè m di w fou a ou fou vre wi. Wè jan w ap siveye dèyè m nan Maya, ou pa siveye dèyè paw konsa e anplis ti sè w yo pa siveye w konsa pou m vin jis la w jwenn mwayen w pati dèyè m. Talè Landa, ou serye? Sa w di m la? Kote m fout prale nan bouda w? M ap regle afè m. Tifi a pa menm konn sa m ap regle nan raje an. Ou gen odas lakay ou wi Maya, afè w ap regle. Hey! Wè machè ou gen sou ou, m vin jis la w jwenn mwen yon pati dèyè m pou vin anmède m la. Ou pa wè m kite kay la pou ou, e pou ou m kite l menm m vin pran detant mwen la ou pati dèyè m. Demwazèl, kontinye regle afè w, mwen m ap regle afè m, ok? Lè fini ou koken ou pati dèyè moun, lè fini w ap vin plede. Kote m pral jwenn fèy sa, Bondye?